Young boy came back like they left him for dead. Salut tout moun, kijan nou ye? Jodi a map di nou byenvini sou nouvo chanèl pa w la ki se Trap J. Sou chanèl sa, m pral pote anpil enfòmasyon pou nou de sa kap pase nan mouvman rap trap, spesyalman nan mouvman mizik la. Kòm nou konnen depi gen news ki tonbe sou rapè yo, se dwa m pou m pote enfòmasyon yo pou nou pi vit ke posib. Ebyen nan videyo jodi a, m pote enfòmasyon pou nou pou m pale nou de kay atis sa ki se NBA Youngboy ke yo te kase, sa poko menm gen anpil tan de sla. Avan m kòmanse videyo jodi an, m ap di w peze bouton ou wè ki an wouj la ki make abòne oubyen subscribe. Si w abòne kounya la pandan w ap gade videyo sa la, m pap ba w manti, w ap ankouraje m pou m pote plis enfòmasyon pou ou. M ap voye yon gwo mèsi ba ou menm paske w te abòne, kounya ann ale pou videyo a. Kòm nou konnen nan dènye mwa sa yo ki te pase a, NBA Youngboy te twouve l nan anpil pwoblèm, kote l te menm dezaktive account Instagram li. E te menm arive gen yon goumen ant mennaj NBA Youngboy la avèk manman pitit li a. E nan menm goumen sa, manman pitit NBA Youngboy la te arive pran plizyè kout kouto nan ponyèt li, e lajistis te menm arive kondane mennaj NBA Youngboy la pou 99 an prizon poutèt krim sa l te fè sou manman pitit NBA Youngboy la. E aprè yo te vin lage mennaj NBA Youngboy la aprè l te vin peye yon sòm de 30 mil dola. E aprè tout pwoblèm sa yo, NBA Youngboy li menm te deside di li pap janm fè mizik ankò jiskaske l gen lapè. Men kounya yè swa, sa poko gen anpil tan pa rapò a lè m ap fè videyo sa pou nou an, gen 2 jèn ki genlè te wè kay kote NBA Youngboy rete a ki nan Texas. E 2 jèn sa yo te chèche yon fason pou te ka antre anndan kay NBA Youngboy la, pandan Youngboy pat nan kay la e pat gen youn nan nèg Youngboy yo tou ki te nan kay la. Lè 2 jèn sa yo te arive antre anndan kay la, yo te deside ale nan garaj la pou yo t al fouye machin Youngboy yo pou yo te ka vòlè bagay anndan machin nan. Yo te arive vòlè kèk ti kòb ki nan machin nan, yo te arive sezi pifò kle machin Youngboy yo, on fason pou yo ka fè Youngboy peye pou yo te ka remèt kle yo. Yo te sezi kle on McLaren avèk yon Rolls Royce pou Youngboy e yo te menm fè videyo kote yo t ap antre anndan kay la. E m ap tou kite videyo a pou nou, pou nou wè kijan sa te ye. Ki yon branche, nigga? NBA ki yon branche? NBA ki yon branche, nigga? NBA ki yon branche? God, nigga. Yo, this shit my favorite rapper. Big young boy shit, man. Hey, YB, nigga, fuck your crib, nigga. We coming for all that shit. On the guys, we taking everything, bitch. And young boy shit. And young boy shit, taking his shit, nigga. Sa m panse mwen menm, Young Boy dwe prese kite kay la paske jan de rapè sa yo, yo toujou nan bif. Menm jan gen anpil moun ki renmen yo, e konsa tou ap gen anpil moun ki rayi yo. E ou pa janm konnen tou si Young Boy pa kouri kite kay la, 2 jèn sa yo ki gen adrès Young Boy la, yo ka lage l bay move men e sa ka lakoz Young Boy gwo pwoblèm. La nou rive nan fen videyo a, pa bliye di m kisa w panse nan espas kòmantè a, pa bliye abòne si w se yon nouvo sou chanèl la oubyen si w potko fè sa, e m ap tou di w tou pou w ede m pataje videyo sa avèk fanmi w avèk zanmi w pou ka fè nou jwenn plis moun. M ap di w mèsi pou sipò w, babay tout moun n ap rewè ankò pou yon nouvo videyo.